m pè. Ok, ban m men sa. M pa konn kisa w pral fè ladan l. M pa konn. M renmen w deja. Wi, enben ann ale. Talè, talè, talè. Ou konn sa sa vle di? Kisa li vle di? Mwen cho epi dous. Mwen li pa ri, vire ti dèyè pou mwen nèg. Ay, li fè m manyen dèyè. Woy fout! Mwen sezi wi nèg. Li gen bagay, depi w di m gwo manman, se ke li gen bagay. Gade, manzè fon ti ay apwoche devan m po, li mete tèt li sou epòl mwen. Ou dòmi. Woy, gade, m oblije di manzè w fè m dous. Woy! Bonswa Fanny. Bonswa. Kòman w ye? Poukisa w reponn mwen di konsa bonswa? Non, jis m panse se pase w pase, ou di bonswa Fanelou, m jis di w bonswa. M pa konn kisa k ka enterese w la, paske mwen sa k enterese m nan la, se sou TikTok mwen ye. M pa konn pou ou menm, kisa k enterese w menm? M pral di w. Pale avè m. Bon, ok, m ap poze w yon kesyon. Èske w pa renmen m? Bon, e, avan w poze m kesyon sa, avan m reponn ou kesyon sa, e poukisa menm ou poze m kesyon sa? Talè, talè, talè. Kisa w vle di pa la ankò? Ou ka kite m fè yon ti touche w, sa pa anyen. Non, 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 te di w yon bagay. Pou touche m kounye a, l ap entèdi. Premye rezon, m pa vle pou madanm mwen osinon mennaj mwen ap vin la epi pou yo wè se ou menm k ap manyen m, w ap touche m konsa. Ou wè depi sou sa w di an, m pa konn sa pou m pran, m gentan wè w pa gen moun nan vi w. Ou di madanm oswa mennaj. Ou pa ta kontan wè m ap dòmi lò konsa? Non, non, talè, talè. M ta renmen sa fèt wi. Sa k fè m di w madanm osinon mennaj, se paske m konsidere mennaj mwen se tankou madanm mwen. Bon, ou pa ta renmen wè kòmsi pou ap dòmi nan yon gwo dach konsa? Sa w panse? Talè, talè, talè. Gade, m pa renmen lè w ap fè m dous konsa, san ke w poko nan vi m. Sa w panse? Non. Ann, ann, ok. E pou m pa fè w malonèt, Kite m di w yon bagay byen. Pou m pa fè w malonèt, ann mete renmen an de kote. Ann pale de zanmitay, m ka ba w konsèy, ou ka konseye m tou, etanke jèn k ap grandi. Men pale non, m vle w. M vle w. M konnen sa. Pa gen pwoblèm, m ap panse sou sa. Poukisa w pa di m wi pou kounya? E si m ale m mouri? Non, non, Bondye p ap kite w mouri. Ok, silvouplè, tou di m wi. Non, lè fini, lè fini, ou twò gwo. Ah, pa di sa. Ou twò gwo. Ah. Ban m di w, mwen twò gwo, men m renmen yon bon jèn gason seksi tankou w. Oh, waw. Oh, waw. Talè, talè, talè. W ap fè m dous, w ap fè m ri. Ou wè m pa sou ri la. Ou wè m ap ri. W ap fè m ri. Ou wè m ap ri tou paske m gentan santi mwen menm avè w Ok, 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 pa gen pwoblèm. E kòm se nan wout ou te ye, ou mèt kontinye wout ou. Ou mèt ale. W ap kontinye avè m? Wi, ou mèt mache devan m ap swiv. Non, ann ale. Non, mache devan m ap swiv. Non, ann ale. Ou mèt kwè nan mwen. Ou wè depi m di w, wè, m te pran tan m te tande w, ou ka pale ansanm avè m. Ou wè si m pa t vle w, m pa t renmen w, ou t ap wè m deplase osinon m te kouri kite kanpe la. Lè sa w ta pral di m fò malonèt. Men dèske mwen menm, m konprann ke santiman ke w gen pou mwen an, e mwen menm m vrèman apresye w paske ou deklare m sa, e pa tout jèn fi ki t ap vin deklare yon gason ke l renmen l. Men e pa yon pwoblèm, m pa imilye w non, men ou mèt mache devan, m ap swiv ou. Oh, yon aksyon pase m konsa menn, sa pa konn rive m deja non. Pou yon fi vini anfas mwen pou l di m li renmen m, èske se pa yon pyèj? Eh non. Zanmi pa m, kolòn mwen, kote w ye la menm? An ya, enben kòm ou te gentan tou nan zòn nan, e rive sou mwen kounye a menm, paske m bezwen w ijan menm. Ya pa gen pwoblèm, m ap tann ou menm. W ap wè m devan lakay la menm. Men, yo, ou gen zen pou wi menn. Epi vini pou ban m yon konsèy menn. Kòm ou tou pre lakay la la, rive sou mwen menm. W ap jwenn mwen deyò a menm. Ya pa gen pwoblèm. Sa k gen la? Oh, poze baz mwen. Wè, m rive sou ou rapid. Monchè, felisite w wi, paske ou respekte prensip men. Kòm ou di m ou gen pou mwen. Sa k pase? Yo, bwòdè. Ben, sa k rive m nan la, men. Ou ka trete m egare, men. Men, ou konnen ba yo, men, lavi a fò fè anpil, anpil pridans. Wi, monchè. E sa k pase? Yo, se yon bèl bout manman k pase bò kote m nan la, men. Men manzè, m konn wè l nan zòn nan deja. Manzè rive sou mwen, yon bagay m pa t janm panse. Manzè deklare m li renmen m, li vin koze avè m nòmalman menm. Sa w fè? Yo, m pa konnen si se nan yon pyèj, si se nan yon plan menm. Oblije bay manzè yon manti, m di manzè m gen mennaj mwen, e tankou se madanm mwen li ye menm. M pa nan bagay sa yo menm. Ok, ban m di w yon bagay. Men ou pa renmen manzè? Monchè, manzè twò gwo menn. E lè w ap gade menn, mwen menm ki yon ti flako menn. E w ay gen gwo bout fanm sa nan men w menn. Ok, m ap ba w konsèy. Depi w renmen manzè, ou ka ret ak li nan mòd. Inikman ke li malad, ou woule, ou etenn nan ba. E pa tapaj. Men kounya la, si manzè vin koze avè m la, m pa ka kouri reponn li menm si m te renmen l non nèg. Fò m fè l soufri wi nèg. Fanm ak gason pa menm. Fanm ak gason pa menm. W ap wè li difisil pou yon fanm rive sou yon gason. E pa tout fanm. Fanm nan ka bouke renmen w, li la rive sou w. Men depi w wè moun nan rive sou ou, se ke li renmen w. Yon sèl bagay m ap di w, depi w wè manzè renmen w tout bon, pa kite chans lan ale. Paske lòt la ka fè di a, li pa vle ansanm avè w la, se ke li ka gon lòt moun. Kòm m t ap tou pase kote yon moun, m prale, m p ap tann m arete. Men konsèy m ba w, pase sou moun ou wè ki renmen w lan. Monchè, pa gen pwoblèm. Men m gentan di manzè, ay tann mwen anba. Men m pa konnen si l ap tann mwen. Depi w di ay tann ou anba, se ke depi l renmen w, l ap tann ou. Si l pa renmen w, li prale. Se ke al jwenn. E manzè gentan fè m dous wi men, li ta boule ti tete m men. E li pou pran monchè. E fanm konsa pou pran menm. Yo, mwen, li pare, li vire ti dèyè pou mwen nèg. Ay, li fè m manyen dèyè. Wè fout. Mwen m sezi wi nèg. Li gen bagay, depi w di m gwo manman, se ke li gen bagay. Gade, manzè fon ti èyè a kouche devan m po, li mete tèt li sou epòl mwen. Ou dòmi. Woy, gade, m oblije di manzè w fè m dous. Yo, m lage. Ebyen, pa gen pwoblèm, baz. Mèsi anpil pou konsèy ou, men. Ebyen, ok, dakò. Respè, men. Ap bouche je l, fè l sezi. Talè, talè, talè. M pa renmen lè w ap vini konsa. Te m di w yon bagay. Lè m ba w randevou, m di w tann mwen la. Ou pa kouri vin anbrase m konsa. Paske m pa tèlman apresye sa. Paske nou poko renmen. Fanelo, fò w konprann mwen. Epi, anplis ankò, jan w vini sou mwen, ou fè m timid. Poukisa ou pa chèche yon zanmi pou w te vin di m sa epi mwen menm? Ann fè yon ti chita. Gade, an fè m timid. Kòmanse. An fè m timid. Ou te di w ap reflechi pou mwen. Nan reflechi a, kisa w wè, kisa w panse? W ap fè m timid. Lè fini, lè w gade m nan je fiks, li pa bon pou mwen. Ou konn sa k fè m gade w nan zye? Paske lè m gade w, m wè nou ede. Waw, ye la yon ti pawòl dous. Non m ekri nan zye w, e sa k fè m gade w. E vre? Enben, ok, pa gen pwoblèm. Enben, n ap fè yon ti renmen, ok. Pou konbyen tan? N ap fè yon ti renmen pou 2 jou, jodi avè demen, si Dye vle. Nou pa nan ti renmen. Non, jodi avè demen, si Dye vle. Non, nou renmen. Si nou renmen, di m nou renmen. Nou pa nan ti renmen, paske nan renmen, tout bagay ka vin fèt, gen malè k ka reprezante. Nou pa nan ti renmen. Ok, te m di w yon bagay. Si nou renmen jodi a, kisa w ap ban m? Sa ki pi chè nan mwen an, se li menm m ap ba w. Fò m konn kisa l ye. Fò m konn kisa l ye. Apre sa, m p ap dakò renmen. Di m kisa w ap ban m si nou renmen jodi a. Ok, m ap di w kisa. M ap di w kisa? Ou mèt di m. Kijan w ap pran sa m pral ba ou a? Enben, te mèt m di w. M ap pran l tankou yon lò. Tankou yon lò, yon dyaman. Paske depi w renmen m, ou ban m yon bagay, m ap resevwa l. Ok, prete m men w. Ka prete m. Ki men, ki men nan yo? Nan ki men? Nenpòt. Men m t ap konsidere w ban m men sa. M pè. Ok, ban m men sa. M pa konn kisa w pral fè ladan. M p ap fè w. M renmen w deja. Wi, enben ann ale. Talè, talè, talè. Ou konn sa sa vle di? Kisa li vle di? Mwen cho epi dous. Bon, fèb. M pa satisfè de kè w. Kisa w vle di? Se sa ki pi chè nan mwen an wi. Se li menm m ofri w. Mwen, enben m pa ka pran sa jodi a. Paske sa m te bezwen an, pafwa w te ka pataje avè m. Kisa l ye? Paske epi te ka fè m dous. Kisa l ye? Non, non. Kisa l ye? Si w pa renmen m, m pa gen pwoblèm. Men m pa ka fòse w. M di w, m di w konsa. Lè w di m ti renmen, ti renmen pa konn di. M di w, ok. M di w konsa, si w ap renmen avè m, m ap renmen avè w, kisa w ap ban m? Kounye a w di se kè w. E m gentan konnen si w renmen m, se kè w ki renmen m. Kounye a la, ou pa ka di se kè m w ap ban m ankò. Kounye a la, m konn tande lontan, lè moun renmen, yo konn fè ti bo, talè, talè, yo konn fè ti. Sa ki fè mwen ofri w kè m nan, se paske se li menm ki pi chè pou mwen. Ok, enben, enben ok. Konn sa kè m reprezante? Vi m. M remèt ou vi m. Ok, m dakò. Men, gen yon lòt bagay ankò. Aprè kè w, kisa w panse w ka ban m? Kisa w vle m ba w? Pa timid. Pa timid. Kisa w vle m ba w? Kisa w, ok. Pale avè m. Kisa w panse ou ka bay yon gason tankou ki ou renmen? Aprè kè w. Aprè kè m? Tout mwen menm. Tout ou menm. Enben, ou nan chemen an, men ou pa vini tou. Pa timid, cheri. Di m ki. Ok, m ap di w sa m vle. M pa vle pou w fache. M pa fache paske m renmen w deja. E m pa vle pou pran sa m pral di w la pou pran l mal. Non, mèt di. E pa w anvi kouri. E pa kouri, e pa kouri. Se tande. Gade, fò m wè jan prestans mwen. Sa ke m pral di w la, e pou pran son an, pou pran tan w, pou w tande sa ke m pral di w la. Wi, ok, mèt pale. Enben lage. M vle ti kokan m pou pran. Baba!